Mwad me. Mwad me se senkyèm mwa nan ane a. Nou kite mwad avril pou nou pase pran mwad me. Yn fwa ke nou rantre nan mwad me, n ap jwenn fèt. Premye me, mesye dam, se yon jou ke yo konsakre ansanm avèk fête de l'agriculture et fête du travail. Sa vle di, yon moun ki ap travay, n ap di l bòn fèt. Apre sa, mesye dam, toujou nan mwad me, n ap jwenn fèt dè mè. N ap pwofite letan pou nou di tout manman nou yo bòn fèt. Ebyen, mesye dam, jan ke nou t ap tann li an, jan ke nou te toujou bezwen l lan, mwad me se yon mwa ki gen yon bann sen. Nou ka jwenn jiska 8 oubyen 9 sen nan mwad me a. Men, gen anpil sen ki pwisan nan mwa sa, e menm gen sen majè. Ebyen, mesye dam, san ke nou p ap pran anpil tan, san ke nou p ap di twòp pawòl, nou pral rantre dirèkteman nan boul sen pou mwad me an. Avan ke nou kòmanse, pa neglije lèse yon like, abone avèk chèn nan pou moutre ou renmen travay la, ou renmen sa k ap fèt lan, epi pataje videyo sa avèk yon fanmi pou l ka jwenn plis moun toujou. E pa bliye mesye dam, kontinye swiv boul sen yo yon jou avan fèt sen an, nan jou fèt sen an e menm yon jou apre fèt sen an. Jan ke nou te di l deja mesye dam, san ke nou p ap pran anpil tan pou nou eksplike ki jan sen sa yo menm yo ka pwisan, nou pral antre dirèkteman nan boul sen pou mwad me 2025 lan. Premye sen n ap jwenn pou mwad me an, se ap 3 me, kote n ap jwenn 2 sen, nou ka di 2 sen kwaze. 3 me 2025, mesye dam, n ap jwenn kòm sen, Sen Jak e Sen Filip. Boul n ap jwenn pou Sen Jak se 73, 19 epi 71. Boul n ap jwenn pou Sen Filip se 10, 65 epi 70. Maryaj n ap jwenn pou Sen Jak se 73 pa 71, epi pou nou fini mesye dam n ap jwenn 10 pa 73. Pou n kòmanse mwa a avèk sen, se 2 sen sa yo nou remake ki parèt nòmal kòm 2 sen ki tou balanse mwa a, nou ka di l byen rapid. N ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm sen oubyen dezyèm jou k ap gen fèt sen nan mwad me a, kote n ap jwenn Sent Dezire. Boul n ap jwenn pou Sent Dezire, mesye dam, se 20, 05 epi 06. N ap jwenn yon 3 chif ki se 0 20, se sèl li menm n ap di Sent Dezire li menm li rive pote. N ap jwenn yon maryaj, mesye dam, ki se 20 pa 05, ok, kote n ap jwenn se sa ki ap fete 5 me 2025 lan, epi n ap jwenn yon 4 chif, yon sèl 4 chif ke Sent Dezire li menm li rive pote, n ap di la fami se 20 05, se sèl 4 chif sa nou jwenn Sent Dezire li menm li rive pote, n ap di pou 5 me 2025 lan. N ap kite 5 me la fami pou nou pase dirèkteman nan 13 me, kote n ap jwenn la fami Notre Dame de Fatima. Youn nan sen nou gen ki trè pwisan pou mwad me 2025 sa. Nou di l deja, li kòmanse 13 me, mesye dam, e pa bliye nou di frape boul sen yo yon jou avan fèt sen an, e menm yon jou apre fèt sen an, e frape l trè nòmal nan jou fèt sen an. Boul n ap jwenn pou Notre Dame de Fatima, mesye dam, se 88, 13 epi 08. 3 chif n ap jwenn, mesye dam, pou Notre Dame de Fatima, nou gentan remake l, se 888 kòm sèl 3 chif. Li pote 88 antanke siy de fanm, ok, sa vle di 88 33 se boul fanm menm. Depi ou reve fanm, 88 33 renmen tonbe. E maryaj w ap jwenn se 08 pa 88. N ap jwenn yon lòt sen, mesye dam, pandan n ap kite 13 me, n ap rantre dirèkteman nan 15 me, kote n ap jwenn Sent Deniz. Nou te di l deja, mesye dam, 88 ansanm avèk 33, mesye dam, se 2 boul ke fanm rive renmen pote, mesye dam. Depi w reve fanm, ou mèt jwe 88 avèk 33, paske, bon, ki di fanm di mè, ok? Sa se boul tè a li ye tou. Ebyen mesye dam, nou di 88 lan li te parèt nan Notre Dame de Fatima, ebyen 33 a ki parèt nan Sainte Denise. Boul n ap jwenn se 08 epi 33 kòm 2 boul sèlman ke Sainte Denise li menm li rive pote. Ebyen maryaj lan se 33 pa 13 epi 80 pa 63. N ap pase dirèkteman mesye dam nan 19 me kote n ap jwenn Sentiv. 19 me mesye dam se Sentiv n ap kwaze dirèkteman san plenyen san tèt kase mesye dam. Boul n ap jwenn pou Sentiv la fami n ap di se 76 epi 16. Maryaj n ap jwenn la fami se 39 par 16, 39 par 16 kòm sèl maryaj nou rive pote mesye dam pou Sentiv. Epi n ap jwenn yon 3 chif ki pa lòt ke 716 176. Ok, ebyen mesye dam pou Sentiv se konsa ke e li rive pote la fami. Ebyen n ap kite Sentiv la fami pou nou pase dirèkteman nan lòt sen an ki pral fete mesye dam n ap di jis 24 me. Ebyen mesye dam 24 me n ap jwenn Notre Dame de la Délivrance. Ebyen mesye dam nou remake l, Notre Dame de la Délivrance se 24 me l ap frape mesye dam oubyen l ap fete. Konbinezon n ap jwenn pou Notre Dame de la Délivrance, n ap jwenn 33, toujou boul fanm. N ap jwenn 80, si yon fanmi konnen tou l ap konnen 08 80 se boul fanm ke l ye, men 33 avèk 88 se 2 boul moun yo plis itilize lè yo pale de boul fanm. Ebyen mesye dam nou di 33, 80 epi 62, se 3 boul sa yo ke nou jwenn e Notre Dame de la Délivrance li menm li rive pote. Si nou ap gade byen mesye dam n ap wè li gen yon pitit sou bra l, sa vle di la famille se yon mère porteuse oubyen se yon manman li ye. Ebyen mesye dam maryaj n ap jwenn pou Notre Dame de la Délivrance se 31 par 80, 31 par 80 la famille, epi n ap pase la ansanm avèk 33 par 80 kòm dezyèm e dènye maryaj nou rive pote. Dezyèm maryaj la se 33 par 80, men 3 chif n ap pote mesye dam, eskize, se 662, sèlman sa ke Notre Dame li menm li rive pote. N ap kite 24 me pou nou pase dirèkteman nan 27 me, kote n ap jwenn Sent Ogisten. Sent Ogisten, la famiy, n ap di se 27 me li menm l ap fete, nou ka di se avan dènye sen n ap jwenn pou mwad me an, la famiy. Boul ke Sent Ogisten li menm li rive pote se 10, se 40, epi se 76. 10, 40, 76, se boul sa yo mesye dam ke Sent Ogisten li menm li rive pote. 4 chif n ap jwenn, n ap di mesye dam pou Sent Ogisten, se 14 epi 05. Li pote 2 3 chif ki se 176 epi 776. N ap kite 27 me pou nou rantre nan 31 me kote n ap jwenn Notre Dame du Sacré-Cœur. Notre Dame du Sacré-Cœur la famille n ap di se boul li pote se 08 epi 26. 08 epi 26. 3 chif n ap jwenn mesye dam pou Notre Dame du Sacré-Cœur se 880, 880 epi maryaj n ap pote la fami se 62 par 83 epi 58 par 26. Se sa yo mesye dam ke n ap jwenn pou Notre Dame du Sacré-Cœur le 31 mai 2025 la, e nou ka di mesye dam se dènye sen nou rive kwaze pou mwa me 2025 la. Jan nou wè la mesye dam, nou rive nan fen videyo a. N ap di deja mèsi avèk chak grenn nan nou ki te rete wè videyo sa jiska lafen, ki kite yon like e ki abone si toutfwa li nouvo. Si l potko abone, n ap di l l ap swiv nou kèk tan, li ta sipoze abone pou l ka fè pati de fanmi sa jan ke nou konnen n deja. Pa neglije kontinye sipòte nou mesye dam e gade videyo boul sen yo a la lettre e n ap ba nou randevou ankò la fami pou yon lòt videyo trè byento.